Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Jis jodi a, mwen pral pale nou de mizik ankò. Ok? Èske yon kretyen ka koute mizik monden? Èske yon kretyen ka pran plezi nan mizik lemonn? Enben, bon, daprè la parole de Dieu, yon kretyen pa ta dwe pran plezi nan mizik lemonn. Poukwa? Paske gen anpil vanite nan mizik lemonn. Vre, w ap wè gen atis, yo pa tèlman chante bagay, m te ka di, ki pa bon, ok, an swa, yo pa di betiz nan mizik yo, yo pa di de pawòl ki pa bon pou nanm ou, ok. Men ou pral wè, gen de pafwa pou sa y ap chante a, ok, li konn pa an favè de ou menm, li konn pa itil ou anyen, ok. Yon atis ki chita la ap chante sèlman tankou pou des choses, ok, k ap chante pou vanite, m ap di ke ou menm ki pran plezi nan mizik sa, ok, w ap wè, li p ap itil nanm ou anyen, w ap toujou santi w gen yon vid. W ap wè atis sa, lè yon kretyen pran mizik li l ap tande, nanm kretyen an p ap nouri. Ok, e atis sa ki pa chante pou lespri an, pou nouri nanm, pou nouri lespri an, w ap wè, se pa fòt li, se paske Lespri de Dye pa afranchi l, ok. Se paske Jezi Kris pa afranchi l. Ok, depi w wè moun nan poko konvèti, li poko batize, li poko gen Lespri de Dye nan li, l ap trè difisil pou l chante, ok, pou l satisfè nanm olye de lachè. Ok, men depi w wè moun nan poko konvèti, w ap wè se pou lachè l ap chante, ok, sitou pou mesye k ap fè mizik pou fanm sèlman yo, y ap ba yo love, wi, li bon, fanm merite pou bay love, men pafwa nanm lan tou, li bezwen love. Nanm lan bezwen lanmou. Lanmou sa ke m ap pale nou an, n ap wè Bondye, ok, te montre nou li a lakwa, li te bay Jezi Kris pou kapab sove nanm nou, ok. Li te bay Jezi Kris pou kapab sove nanm nou. Wi, atis yo chante pou fè mond lan plezi. Men w ap wè, pafwa menm atis k ap chante pou fè mond lan plezi an, pafwa se yon mask li mete, li pa ere. Gen atis ki konn moute sur scène, ok, y ap chante, yo nan vizaj yo, ou wè yo ere, yo kontan, y ap ri. Men yo menm ankò konn ap temwanye pafwa, yo di w pou sa y ap pase, pou jan y ap soufri, lè w wè yo sur scène, se sanblan yo fè, yo pa ere konsa vre, ok, se jis yon, m te ka di yon klon yo ye, yo pa ere vre, ok, yo fè sanblan. E m panse kretyen, nou menm, nou ta dwe pridan nan sans sa, ok, paske w pral wè gen atis yo, ok, ki nan mond mistik lan. Chak chante y ap ekri, chante sa, se pa yon chante, m te ka di ki senp. Se pa yon chante ki senp. Chante sa vyen, ok, du monde spirituel. Ok, chante sa, pafwa l dedye avèk yon movèzespri. Li dedye avèk yon, m te ka di avèk yon demon, avèk yon anj dechu. E ou menm, lè w pran tan w ap tande mizik sa, ki sa k pral pase? Enben, w ap ouvè dè pòt o demon. W ap ouvè dè pòt o demon, e demon lè l antre, nou konn sa l fè deja, ok? Nou konn sa yo konn fè deja lè demon antre nan lavi yon moun. Ou pral wè Jezi Kris te di, demon yo pa vini, demon yo pa vini ni pou bay lavi, ni pou konstwi, men yo vini pou kraze, brize. Ok? Pafwa ou pral wè gen de fwaye, ok? Gen de koup ki kraze, se aprè petèt yon mizik yo fin tande, ok? Yon mizik youn nan yo fin tande, epi mizik lan touche emosyon yo, ok? Sa pral depann de mizik yo te tande an. Se swa yon mizik, m te ka di, k ap pale, ann pran egzanp, yon mizik k ap fòse moun nan fè viv nan enfidelite, ok? Ann pran tit sa, An kachèt. Ok. Yon moun ki pran plezi nan yon mizik konsa an kachèt. Ou pral wè moun sa pral anvi, ok, viv yon vi an kachèt pandan ke l marye avèk madanm li. E nou pral pran plizyè ot mizik, tankou mizik kote moun yo ap di betiz nan mizik yo, y ap joure moun, bagay, w ap wè moun sa, l ap vin vyolan menm jan a moun nan k ap chante mizik lan, ok. Sa w tande, se li w ye. Menm jan tou, sa w gade se li w ye. Ok, tout sa w tande se tankou e nouri w ap nouri w, w ap nouri w. Enben, ou pral wè menm nan nouriti, menm nan bagay w ap manje, yo di w sa w manje se li w ye. Ou manje yon bon bagay, kò w ap an sante. Ou manje yon move bagay, kò w p ap an sante. Enben, se menm jan pou mizik lan. Ou tande yon vye mizik, enben, kisa k ap pase? Nanm ou p ap janm, nanm ou p ap janm ere vre, ok? Epoutan se agrave w ap agrave lè choz lè w pran plezi nan yon mizik ki p ap pale de anyen pozitif. Enben kisa k ap pase? Mizik sa ap fè yon enpak sou ou, ok? Ou pral enfidèl, menm si se yon mizik k ap pale, m te ka di, k ap favorize enfidelite, w ap wè, enben kisa k ap pase? W ap vin enfidèl menm jan. Si se yon mizik ki dedye avèk yon demon, yon movèz espri. Kretyen fòk nou trè pridan nan sans sa, ok. Antanke kretyen, gen anpil mizik nan mond evanjelik lan. Gen kretyen ki di, ah yo pa tèlman renmen mizik nan mond evanjelik lan, yo sanble a mizik ti granmoun. Sa se lontan nou te ka di bagay sa. Men kounya, bagay sa, li pa egziste ankò. Nou pral wè menm nan rap, nou jwenn kretyen k ap chante pou Bondye. Ann pran frè Gab, ok? Frè Gab k ap fè de seri de bèl rap, ok? L ap fè bèl, bèl, bèl rap kote l ap glorifye Bondye. Si w wè m ap mache, ou wè bouch m ap bat, e pa pou kò m m ap pale, se a Jezi m ap debat. Si w wè de men m anlè, e pa vòlè ki friz mwen. Dèfwa moun gade m yo di m èske tèt mwen dwat. E pa fou m fou, e pa fou m fou. L ap evanjelize, ok? E m pral wè, m wè frè Gab plis evanjelize nan mizik li yo, e l di sa a bouch li, li plis evanjelize, ok, pou l te ka sove dèzam pou Kris. Frè Gab, mete frè devan nonm, enspirasyon divin. Oh yes! M pa ka pa pòs, mizik sa koz lè m gad mond lan l banm traka pa fòs. De nos jours anpil di lanfè pa pa twòs. Si n pa repanti n pral boule pi vit kon Black 14. Menm jan l ekri nan Jan 14, Jezi se chemen, vi, laverite. Poko pa vle resevwa zetrèn sa. Faut que tu défies ta peur, trezò nan anbalaj. Yo poko wè anndan w, etwal ou just anba nuaj. Wa sonje sa m di w, wa sonje sa m di w, kite lavi chanje w, men se ou k pou chanje lavi w. Se swa w priye, se swa w kriye, se swa w detenn, se swa w limen, se swa w briye, se swa w etenn. Sitou jèn yo ki renmen rap le pli souvan, jèn kretyen yo, yo pa ka di nan mond evanjelik lan se mizik pou ti granmoun ki genyen, ok, gen mizik pou lajenès. Senyè men Ayiti nan men w. Senyè Ayiti nan men w. Senyè peyi a nan men w. Senyè peyi a nan men w. Wè! Koral Dèy! Senyè! Men Ayiti nan men w wi! Ebenezer! Menm love la. Senyè men Ayiti nan men w. Senyè men Ayiti nan men w. Senyè peyizan yo nan men w. Senyè peyizan yo nan men w. Senyè yo bezwen plante. Senyè yo bezwen plante. Senyè di yon mo pou yo. Senyè di yon mo pou yo. Senyè legliz yo nan men w. Senyè men legliz yo nan men w. Senyè pastè yo nan men w. Senyè pastè yo nan men w. Senyè fidèl yo nan men w. Senyè fidèl yo nan men w. Yeah! Koral Dèg! D E G Sa vle di Dieu est grand. Koral Dèg! Men Jezi wi! Jezi di wi! Woy! Anndan w ka di non. Pou Jezi di wi! Fè m wè w! Lè Jezi di wi, pèsonn pa ka di non. Lè Jezi di wi, pèsonn pa ka di non. Lè Jezi di wi, pèsonn pa ka di non. Lè Jezi di wi, pèsonn pa ka di non. Pa p enkyete m pou anyen. Paske m konnen w ap gide mwen. Kote w mennen m, Senyè, m prale. Pa pè anyen, paske m konn kiyès ki gen kontwòl. Senyè, ou san limit. Gen mizik pou tout jan de moun, ok. E nou pral jwenn pi devan, nou pral jwenn prèske tout stil mizik ki genyen yo, yo prèske rantre nan mond evanjelik la. Ann pran Eklezyas, Eklezyas 7, vèsè 5 a 6, ki di, Mieux vaut entendre la réprimande du sage que d'entendre le chant des insensés. Car comme le bruit des épines sous la chaudière, ainsi est le rire des insensés. C'est encore là une vanité. Ok. Pawòl la di, mieux vaut entendre la réprimande du sage que d'entendre le chant des insensés. Pa panse m di tout atis k ap chante nan mond lan se ensanse yo ye. Dayè, Jezi Kris di sanblab nou yo, frè nou yo, pwochen nou yo, pa rele yo ensanse. Men nou pral wè, gen moun, se yo ki fè yo wè ke yo se dè ensanse, se pa moun ki joure yo ensanse, men nan mizik yo menm ou gentan wè yo se dè ensanse, ok, se pa moun ki rele yo ensanse. Sa vle di yon nèg ki chita ap fè mizik betiz sèlman, mizik betiz, joure fanm, joure moun, ok, tout lajounen fè polemik, joure moun, di betiz. W ap wè moun sa, se yon ensanse l ye. Yon nèg ki chita ap fè mizik vyolans pou moun ap kraze, brize. Ou pral wè, la, moun sa li tou vante tèt li kòm yon ensanse, li livre tèt li kòm yon ensanse, men se pa moun ki di l ensanse. Li livre tèt li kòm yon moun, ok, k ap chante dans l'air, ok. Pou nou l ap chante dans l'air, yon atis k ap di betiz nan mizik l ap chante dans l'air, men pou li menm, nan plas li, li panse se yon bon bagay l ap fè. Se pa fòt li, ok, pafwa se li abite pa yon movèz espri ki fè l sa, ok. Li abite pa yon movèz espri. E moun sa yo nou bezwen priye pou yo, ok kretyen. Nou bezwen priye pou yo afen ke pou Jezi Kris kapab sove nanm yo. Wi, yo bezwen Bondye. Yo bezwen Bondye paske si yo rete nan eta sa, nanm yo p ap sove. Paske pawòl la di, Lanmò, ok, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Sa w ap di ak bouch ou, li ka pwodui lanmò oubyen l ka pwodui lavi. Nou bezwen kontwole sa n ap di. Paske pawòl la di ankò, lang ou wè la, lang, se yon bagay ke okenn moun poko ka donpte. Yo donpte yon ekip bèt nan lanmè, yon ekip gwo bèt, ok, sou tè a, yo donpte yo, men lang, yon ti manm nan kò nou konsa, okenn moun poko janm ka donpte l. Sa fè bagay sa nou bezwen fè pridans avè l. M ap di nou mèsi, nou tout ki t ap gade videyo sa. Ke Bondye beni nou. A la pwochèn.